Bedjine tounen fè gòl ankò. Anpil moun konnen l sou YouTube ak Instagram sou non sa ki se Bedjine Officiel. Men, reyèlman vre, kiyès ki Bedjine nan? Ebyen zanmi m, se sa nou pral dekouvri nan videyo sa. M ap konseye w ba videyo sa yon like kounya epi abòne ak chanèl la. Epi, pa kenbe videyo a pou kò w, kouri pataje l sou stati WhatsApp ou, Facebook epi Instagram. Paske te gen dwa gen yon fanmi w oubyen yon zanmi w ki ta byen renmen gade l tou. Ebyen, let's go! Marie Bedjine Love David, ke anpil moun konnen sou non sa ki se Bedjine, se yon konpozitris, yon chantez. Va-t'en bébé se youn nan mizik ki te vrèman atire rega piblik la sou li. E li gen 2 dènye hit ke l te fè avèk Kadilak ki se Fo Pwomès epi Pouki n te marye, e se 2 mizik sa yo ki te arive mete l definitivman sou yon vwa ki te pèmèt li vin pi popilè. San nou pap bliye Koupe m sa avèk tit Kita Nago a ke l te chwazi fè sou yon rit afriken. E Bedjine pa t deside kanpe la paske jou ki te 28 jen 2022 a li te arive mete deyò yon lòt gwo hit ki titre Tout va bien. Yon videyo ki pa t pran anpil tan pou l fè 1.2 milyon de views, e pandan ke m ap pale avèk nou an li kapab gentan fè plis ke sa. Videyo sa gentan fè yon afè de 61 K j'aime pandan ke m ap pale avèk nou an, e li kapab gentan fè plis ke sa. E lè m rive gade nan pati kòmantè a, nou gen plizyè atis k ap fè yon bèl travay nan kominote ayisyèn nan ki chwazi kòmante, tankou Fednaelle François epi Dizenger Officiel. Ebyen, videyo sa gentan pran rezo sosyal TikTok la pou li, paske fi kou gason ki pran kou nan diferant relasyon gentan ap chante l. E kòman sa ye sou Instagram atis la? Sou Instagram atis la se tèt chaje, paske mwen wè Bedjine pran letan pou l poste anpil moun ki chwazi chante mizik li an sou kont TikTok yo, e c'est à féliciter. E pou m rive pi lwen, genyen anpil gran atis ki te chwazi sipòte Bedjine pou travay li a, tankou Richard Cavé, Michael Guerand, Fatima, Medjy Impossible, avèk tout sa m pa site yo. Pou m pi byen presize, atis sa yo te felisite Bedjine pou gwo travay ke l fè a. Mizik lan avèk tout videyo a tèlman rive sou piblik la, yo te ale abòne avèk chanèl Bedjine nan pa pil e pa pakèt. Kote, chanèl atis la te avèk 195 K abòne avèk 10 videyo, epi yon sèl kou li monte a 228 K avèk videyo Tout va bien an. E ankò, c'est à féliciter. Men, kiyès nan beatmaker yo ki fè gwo bout tonton beat sa? Ebyen, se travay Magico Beat. E tèks sa ke anpil moun gentan konnen pa kè a, kiyès ki fè l? Kiyès ki ekri l? Ebyen, se Kadilak Mesaje a ki ekri tèks sa. Si m t ap pran letan pou m site tout moun ki te pèmèt pwojè sa reyalize a, videyo sa t ap twò long. Ki istwa Bedjine ap eksplike nan videyo sa menm? Ebyen, se kòman mari l ap fè l pase mizè pandan ke li ansent. E sa k pi etonan, nan moman ke l te plis bezwen prezans mari a, li pa t jwenn misye. Kisa misye chwazi fè li menm? Li chwazi al enjoy li avèk lòt meuf deyò a. Ki vle di lòt fanm deyò a. E Bedjine te kite misye ale, e atis la te chwazi travay san kanpe, san pran souf, e lè mari a wè Bedjine fè siksè a, li te chwazi tounen. Men, elas, li te gentan twò ta pou misye, paske nou kapab wè la kòman Bedjine chwazi fèmen pòt la sou towo a. Kounya, si m di w 1.2 milyon views ke videyo sa fè a, gen kèk fanatik ki vle fè yon gwo zen avèk sa, n ap di m manti? Ebyen, kòm mwen la pou fòme n e enfòme n, mwen te oblije fè nou pa de koze sa. Ann gade kòman sa ye. Men premye kòmantè a. Men lòt kòmantè ki te plis entrige m lan. Daprè nou menm, èske gen atis ki konn arive fè bagay sa tout bon vre? Daprè nou menm, a kiyès fanatik sa yo dwe ap pale la menm? M ap tann avi pa nou nan espas kòmantè a. E se la ke m te chwazi mete yon fen nan videyo a, m ap di nou babay a la pwochèn. N ap rewè ankò sou menm chanèl sa ki se Recherche Info.